pluie en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Il n'en est pas ainsi des méchants. Ils sont comme la paille que le vent dissipe. C'est pourquoi les méchants ne résistent pas au jour du jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Car l'Éternel connaît la voie des justes et la voie des pécheurs mène à la ruine. E maten, chè frè e sè, vèsè ke nou ap mete an evidans avèk ou, se car l'Éternel connaît la voie des justes et la voie des pécheurs mène à la ruine. L'Éternel connaît la voie des justes et la voie des pécheurs mène à la ruine. Ou genyen de vwa espesyal, se la voie des pécheurs et la voie des moqueurs. Ou genyen de vwa espesyal, se la voie des pécheurs et la voie des moqueurs. E aswè a, chè frè e sè, nou ap mande ou, nan de vwa sa yo, kiyès ladan yo ki vwa ke ou menm ki enterese ou? Est-ce que c'est la voie des pécheurs? Est-ce que c'est la voie des justes? La voie des justes li mennen à la vie éternelle, et la voie des pécheurs li mennen à la mort éternelle. Tankou mwen konn di, tout moun an jeneral gen lavi etènèl. Sa a pa sonnen byen. Tout moun nan legliz ap goumen pou lavi etènèl. Mwen di ke tout moun an jeneral ap gen lavi etènèl. Kèlkeswa ke ou te pastè, ou te evèk, ou te pap, ou te ongan, zobop, kèlkeswa sa ou te ye a, w ap genyen lavi etènèl. Men ki lavi etènèl? Gen sa yo rele lavi etènèl bienheureuse e sa yo rele lavi etènèl malheureuse. Nou menm lè kretyen, nou menm lè mò an Kris, nou menm ki pral mouri an Kris, oubyen tou nou menm k ap tann anlèvman, nou menm k ap tann le jijman, n ap pral patisipe nan sa yo rele lavi etènèl bienheureuse, paske n ap dans le paradis de Dieu. Sa yo ki se ongan, sa yo ki se mechan yo, sa yo ki se enjis yo, yo menm yo pral jwi, yo pral jwi sa yo rele lavi etènèl malheureuse, paske ou pral brile dans la géhenne de feu pour la vie éternelle. Sa vle di ke tout moun gen lavi etènèl. Men nan ki lavi etènèl ke w ye? Gen lavi etènèl bienheureuse, gen lavi etènèl malheureuse. Alò, maten an, chè frè e sè, m ap poze w kesyon, pou kiyès w ap travay nan de a? Si w nan kan jis la, w ap travay pou lavi etènèl bienheureuse. Si w nan kan mechan an, enjis la, w ap travay pou lavi etènèl malheureuse. M ap mande w pou w pran yon desizyon maten pou w konn ki kote w ye. Gen de vwa, youn se lavi, youn se lamò. Youn se jis, youn se enjis. E se menm jan ke dan la Bib, ou wè ke genyen le premye Adan, gen segon Adan. Le premye Adan se Adan ki enjis, se li menm ki fè le peche rantre dan le mond. Le second Adam se Jezi Kris, se li menm ki bay lavi etènèl. Ou jwenn nan la Bib, gen de frè, gen Kayen, gen Abèl. Kayen se te enjis la. Abèl se te jis la. Ou jwenn te gen de frè, gen Izmayèl, genyen Izmayèl, epi ou genyen Izarak. Izarak se li menm ki se l'homme juste et l'enfant de la promesse. Ismaël se te le fils de Agar avec le fils de l'égyptienne Agar. Se te de frè. Se de pitit sa yo k ap bay pwoblèm la kounye a la. Ou wè lagè nan Mwayen Oryan, Izrayèl ap goumen, zam ap tire. Se pitit Agar, se pitit Izmayèl yo avèk pitit Izarak yo, se yo de moun sa yo k ap goumen jodi a. Sa vle di ke toujou genyen de zòm k ap goumen. Ou jwenn nan pitit Izarak yo, ou jwenn Ezayi, se ras blanch lan, epi ou jwenn Izarak, ou jwenn Jakòb, se ras nwa a. Se de ras sa yo ki toujou ap goumen, ki toujou gen pwoblèm. Sa vle di ke ou jwenn dan le Nouvo Testaman, gen antekris, gen lekris. Lekris se pou lè jis, lantekris se pou lè enjis. E maten an, chè frè e sè, m ap mande w, nan ki kan ou kanpe? Èske ou nan kan ki pral kankannen an? Èske ou nan kan ki prale bat bravo, ki pral jwi yon privilèj la? Gen de kan. Gon kan, lè w ladan l, se lavi byenerez ke l ye. Gon lòt kan, si w ladan l, w ap kankannen. sa a pa bon. M ap mande w maten an, ki desizyon ou pran, nan ki kan ke w ye? Èske w nan kan ki pral kankannen an, oubyen w nan kan ki pral jwi privilèj pou lavi etènèl la? Pa genyen yon pye anndan, yon pye deyò maten an, chè frè e sè. Men de kan, swa w nan youn oubyen nan lòt. Ou deja konn nan kan sa w ye a, ki kote l ap mennen w. Tout kan yo, y ap mennen w nan yon chemen kanmenm. Ou konnen gen youn ladan yo k ap mennen w yon kote. So kounye a la, ou gen yon desizyon pou fè, pou konn ki kote w vle ale. Alò, chè frè e sè, la Bible dit que la voix des justes, c'est la bénédiction, et la voix des injustes, la voix des méchants mène à la ruine. Mechan yo gentan konn ki kote yo prale. Yo konnen vi yo pa long. Si w ta wè yon mechan k ap fè yon seri de bagay, l ap pwospere, e tout sa l fè l reyisi, ou pa bezwen pè e pou l kapab sibi yon echèk pi devan. Si tout sa mechan fè w wè l reyisi ladan l, e ke li p ap reyisi vre. Li pral sibi yon echèk. Maten an, m ap mande w nan ki zòn ou ye. Èske w nan zòn mechan an oubyen èske w nan zòn jis la? Alò, Letènèl deja prepare yon benediksyon. Li di, Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants. Lè ou wè nan chak kote kwè nan Labib li di w heureux, sa vle di yo rele yon beyatitid. Nou konnen gen 7 beyatitid, pa vre? Le sermon sur la montagne. E di w konsa ke le psaume premier dit, heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants. Du moment ke ou pa swiv la voie des méchants, gen de wout, gen de chemen. Yon chemen ki sa l fè w? Yon chemen li mennen w nan yon zòn al yon lòt zòn. Yo rele l yon santye, yo rele l yon wout, yo rele l yon vwa. Lè w ap vwayaje, ki kote w fè? Ou rantre nan yon chemen pou vwayaje. Gon chemen ki fè nò, gon chemen ki fè sid. Kounye a la, nan direksyon w pran, se li menm ki destine w. Se ou ki konnen ki direksyon pou w pran maten an. E lè w ap vwayaje, ou gen dwa vwayaje pa twa manyè. Ou gen dwa pran avyon, ou vwayaje nan vwa selès la, vwa ayeryèn nan. E ke si w ap vwayaje nan machin, ou mèt ou pran bisiklèt, pran motosiklèt, ou mèt ou pran apye, ou rele sa, vwa sa, li rele vwa terès. E si w ap vwayaje tou, ou gen dwa pran bato tou, li rele vwa maritim. Sètadi ke gen twa vwa prensipal sa yo, ou kapab sou latè a, ou kapab vwayaje. Vwa ayeryèn, vwa terès, epi ou rele vwa maritim. Vwa ayeryèn nan se lè w pran avyon. Bon. E kounye a la vwa ayeryèn nan se lè w pran avyon. Bon. Si moun nan vole ti lougawou l tou, e m pa konnen e ke ki vwa l pran. Paske e moun nan lè l vole lougawou l se lè l pase tou li pran vwa ayeryèn nan. M pa konnen si, m pa konnen ke nan ki ayewopò ke l ap desann, lè l vole lougawou li nan ki èpòt l ap desann, e ke ki lè l mete gaz nan machin li, e ke ki lè l te aprann pou l vole. E dan lespas, men li pa son moun nan vole lougawou l, m pa konn ki chemen l pran. Sa son vwa ayeryèn li ye tou, pou moun k ap vole lougawou yo. Men genyen twa vwa. Gen vwa ayeryèn, vwa kote avyon pase a, gen vwa terès kote machin pase a oubyen ou fè l apye, epi gen vwa maritim kote bato yo pase a. Sa vle di ke tout chemen ou fè, w ap bezwen yon vwa kanmenm. Alò, maten an, vwa enjis la e vwa jis la, se konduit ou. Se sa w fè a, se manyè ke w fonksyone a, se konduit ou, se manyè w, se karaktè w. E ke depi jou w fèt la, a jodi a, konduit ou se li menm ki eksplike kòman w ap mouri, kòman w ap viv, kòman w ap antere, èske w ap beni, èske w ap rich, èske w ap pòv, èske w ap beni, èske w ap modi. Se konduit ou, se manyè w ap fonksyone a ki predi kòman w ap ye maten an, chè frè e sè. M vle mande w maten an, konduit ke w gen an, èske ou nan yon bòn konduit? Nan chemen w ye a, èske w nan yon bòn chemen? Nan vwa ke w ap swiv la, èske w santi ke vwa sa a bon? E depi l pa bon, ou gentan konnen. Paske Bondye, li soufle Sentespri l nan ou menm depi jou w fèt la. Ou pouse yon kri sot nan vant manman w, ou rele anmwe. E si w pa pouse kri sa a, yo di timoun sa a li pa tèm, timoun sa a li gon maladi, ebyen li gon defo kanmenm. Depi jou w fèt la ou pouse yon kri, sa vle di ke Sentespri rantre nan ou menm, ou gon souf ki rantre nan ou menm. Depi jou sa a, ou gon kontwòl pou mete nan lavi w, ou gon vwa pou swiv. Swa se vwa jis la oubyen se vwa enjis la. Maten m ap mande w ki kote w kanpe maten an. Ou pa ka nan toulè de vwa yo alafwa. Swa w nan youn oubyen w nan lòt. Swa w nan vwa jis la oubyen w nan vwa enjis la. E vwa enjis la se li menm ki vwa mechan an, e se li menm k ap mennen w a la ruine, à la destruction et à la perte éternelle. Maten an, chè frè e sè, mwen mande w pou pran yon desizyon. Pa gen kesyon de m poko konn ki kote m prale. Pa gen kesyon de m poko konn ki, m twò jèn pou m chwazi ki vwa. Ou pa twò jèn pou w mouri. Pa gen moun ki twò jèn pou l mouri. Moun mouri a tout life. E m ta renmen konnen, si w ta mouri jodi a, nan ki vwa ke w ap ye, nan ki chemen w ap ye. Paske, piske moun mouri a tout life, sa vle di ke lanmò pa epanye pèsòn moun. Tout moun gon sèl chemen pou yo pase. Jodi a la, ou gen twa vwa pou pase. Ou gen vwa maritim, ou gen vwa terès, ou gen vwa ayeryèn. Yon sèl bagay, lè w ap mouri, se yon sèl chemen ou pral pase, lanmò se yon sèl chemen ke l ye. Tout moun ap pase nan chemen sa a. Men m ta renmen mande w maten an, si w ap rantre nan chemen an, èske w ap rantre ladan l avèk Jezikri oubyen w ap rantre ladan l san Jezikri? E si w rantre san Jezikri, ou nan lavwa dè mechan an, ou nan vwa enjis la. Si w rantre ladan l avèk Jezikri, ou nan lavwa dè jis la. E se sa k fè ke apot Pòl te rive nan yon kondisyon avan l mouri, li di konsa ke, J'ai achevé la course, j'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, et désormais la couronne de justice m'est réservée. Bon, kouwòn de jistis sa, apot Pòl di a, tout moun ki sove ap gen kouwòn de jistis. E se pa yon sèl kouwòn ki genyen, gen plizyè kouwòn. Ou wè sa m ap fè a la a maten an la, pandan m sou volan, m se yon gwo eksprès, m ap preche levanjil, m ap travay pou kouwòn. Se pa kouwòn de jistis la non, mwen gen kouwòn de jistis la deja. Tout moun ki sove, ou pa pral nan lanfè, ou gen kouwòn de jistis la. Tout moun ki sove, ou gen kouwòn de jistis la. Men gen kouwòn ke w ap gen bezwen pou travay ke w te fè sou latè. Kouwòn ke w ap resevwa, paske w te yon bon pastè, ou te yon bon dam misyonè, ou te yon bon evanjelis, ou te yon moun ki te konn ap fè egzòtasyon, w ap gen kouwòn pou chak bagay sa yo. Ou se yon moun ki te konn ap fè omòn, ki te gen lacharite lakay ou, ou gen kouwòn pou li. Ou se yon moun ki renmen moun bò kote w, ou gen kouwòn pou li. Ou se yon moun ki renmen bay moun konsèy, ou gen kouwòn pou sa. Ou se yon moun ki ospitalye, ou gen kouwòn pou li. Ou se yon moun ki renmen bay moun manje lè w wè moun nan vin gen pwoblèm, ou gen kouwòn pou sa. Ou se yon moun ki pa gen kè di, ou gen kouwòn pou li, chè frè e sè. Sa vle di ke sove a, li bon pou sove. Pa kontante w sèlman paske w sove, men fò w kontante w paske w gen anpil kouwòn ke w pral pran. Kouwòn sove a, yo rele l la couronne de justice. Men apre couronne de justice la, ou gen yon pakèt bann lòt kouwòn ke w pou pran ankò. Mwen ta vle ke ou menm jodi a, ou se moun k ap akimile kouwòn, k ap chache kouwòn. M pa ta renmen w pami moun k ap voye flè. Ou wè lè gen yon konpetisyon nan Olenpik yo, ou wè moun ki pran twofe a k ap ranmase flè. Men gen yon pakèt bann moun ki pa t nan kous la, yo pote paske yo kontan moun nan, li genyen kous la, yo voye flè ba li. M pa ta renmen w nan mitan moun k ap voye flè yo. Moun k ap voye flè, li pa ranmase okenn flè, li pa ranmase anyen. Men moun ki resevwa twofe a, se li moun k ap ranmase flè. M ta renmen jodi a w se youn nan moun k ap ranmase flè. Ann sispann voye flè nan levanjil. Ann bat pou nou ranmase flè. Lòske w gen la couronne de justice, ou pral ranmase kouwòn, se moun sa yo ke m ta renmen pou w ye. Maten an, nan ki zòn ou ye? Nan ki kan ke w ye? Èske w nan kan moun k ap ranmase flè a oubyen w nan kan moun k ap voye flè a? Antouka, chè frè e sè, m ta renmen ke w pran desizyon ak lavi w. M ta renmen konnen ke, ou wè maten an la, mwen trè espesifik nan mesaj la, m p ap ba w yon mesaj ki twò long, se yon mesaj ki pwofon li. Ou dwe konnen ki kote w kanpe maten an. Si aprè mesaj sa, ou mouri, si mwen menm m ta fin, aprè m fin preche mesaj sa, mwen ta mouri, mwen konn kote m prale. Ou menm, aprè w fin tande mesaj sa, èske w konn ki kote w prale? Si w poko konn ki kote w prale, vrè kote pou w ale a se nan Jezi ke li. Dans la voie des justes. Vwa enjis la, li pa gen kote l ap mennen w. Se destriksyon, lanmò total kapital, desepsyon. Li gen prizon ladan l, li gen lanmò ladan l, li gen dyab k ap manje w, li gen tout move bagay. La voie des injustes, la voie des méchants. Maten an, chè frè e sè, m ap kanpe la ansanm avè w. M pa tèlman twò long, m espere ke mwen pale ase maten an pou pran desizyon pou konn ki kote w prale. Ke Bondye beni w. M espere ke ou ale dans la voie des justes, men la vwa enjis la, li mennen a la ruine. Lapli a, Bondye fè l tonbe nan jaden ni mechan ni jis la. Ou konn pou ki rezon? Se paske Bondye gen pasyans. Li gen pasyans pou mechan an. Paske gen anpil moun ou wè k ap fè mechanste jodi a. Li gen pou l konvèti, li pral youn nan pi gwo evanjelis. Gen gwo ongan k ap tiye moun jodi a la, ki mechan, tout moun pa vle pale avè l. Pa gen moun ki vle pale avè l, yo di nèg sa mechan. Ou konn sa k fè Bondye pa touye l? Paske Bondye gen yon plan pou li. Li gen pou l konvèti yon lè kanmenm. Lè l konvèti, ou kwè apot Pòl? Apot Pòl pa t gen nèg ki te mechan tankou l. Se te nèg ki te konn ap tiye moun, ki te konn ap bat moun pou levanjil. Sur la route de Damas, Bondye pa t tiye l. Bondye te pran pasyans avè l. Jezi te pran pasyans avèk li. E ke jiskaske misye konvèti, se li ki ekri plis liv nan Bib la. Jodi a, ou konn kisa sa aprann nou? pou tolere moun, aprann tolere moun nan eta ke moun nan ye a tolere l. Si w pa tolere l, ou ba l madichon pou Bondye pete fyèl li. Ebyen, si mechan an li menm Bondye pete fyèl li, p ap gen temwayaj. Fò mechan an li menm li egziste pou li menm yon jou pou jodi a pou l kapab temwaye, pou l di konsa ke mwen te mechan, m te yon pèsekitè menm jan avèk apot Pòl, men jodi a Bondye, li Jezi restore lavi m. Chè frè e sè, ta renmen ou se youn nan moun ki ap preche levanjil, ki gon temwayaj lakay ou. Maten an, Bondye fè lapli tonbe sou nan kay jis yo, fè lapli tonbe nan kay enjis yo. Wè li? Bondye fè lapli tonbe nan kay jis yo, fè lapli tonbe nan kay enjis yo. Men maten an, m ta vle ou se jis la. Malgre mechan an li pwospere tou, malgre mechan an li pwospere tou, men yon sèl bagay, mechan an li mèt tann monnen pyès li. Bondye fè moun ki mechan an rich, li ba l benediksyon. Li fè moun ki jis la rich, li ba l benediksyon. Paske lè lapli ap tonbe, l tonbe nan jaden jis la, tonbe nan jaden mechan an. Bondye tolere mechan, men maten an, piske Bondye tolere mechan an, m ap mande ou menm pou w gen tolerans pou moun ki bò kote w. Moun nan gen dwa endezirab vrèman vre. Li gen dwa se yon mechan, pa ba l madichon. Yon jou kou jodi a, l ap konvèti. Menm jan Bondye pase chemen avèk ou a, menm jan Jezi fè chemen avèk apot Pòl, menm jan li te delivre tout apot yo, li ka delivre w tou, li ka delivre mechan an tou. M espere ke maten an, ou rantre dan la tolerans, respekte moun, renmen moun, aprann viv avèk moun, aprann tolere moun nan, nan eta ke li a, priye pou li, yon jou kou jodi a l ap chanje. Ke Bondye beni w. M espere ke mesaj sa a li fè chemen nan lavi w. Ke Bondye beni w. Amèn, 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 amèn. Amèn, amèn. Amèn.